sou chanèl la, jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou sou 2 pèsonaj piblik ki trè rekoni nan kominote ayisyen an, Jeff Wawa e Strong. Kidonk si sijè a enterese nou, like videyo a si ke ou renmen travay ke m ap fè a, abòne a chanèl la, aktive ti klòch la pou pa rate okenn videyo n ap poste sou chanèl. Jeff 3 Wa e Strong, mwen pa ka di nou konbyen kòb yo gen sou kanè bank yo, men mwen ka di nou konbyen kòb y ap fè chak mwa sou YouTube. Gade videyo sa jiska lafen pou w ka konn konbyen kòb tou 2 pèsonaj piblik sa yo fè sou YouTube. Jeff 3 Wa antre nan sinema avan Ricardo Nelson e Jeff 3 Wa jwe premye fim li a laj de 13 an. Yon fim ki te pote anpil siksè pou Jeff 3 Wa. E Strong li menm jwe plizyè feyton deja e feyton ki pote plis siksè pou Ricardo Nelson se Je suis enceinte. Depi lè sa Ricardo Nelson se non l ap fè sou YouTube la. Anpil moun toujou ap konpare Jeff 3 Wa e Strong e anpil moun toujou ap poze tèt yo kesyon antre Jeff 3 Wa e Ricardo Nelson kiyès ki fè plis kòb sou YouTube. Si ke ou ta renmen konnen kiyès ki fè plis kòb sou YouTube, pa bliye abòne ak chanèl la kounye a si w poko fè sa, aktive ti klòch la pou pa rate okenn videyo n ap poste sou chanèl. Strong gen pwòp chanèl pa l ki kreye yon 25 novanm 2011 e Yvenson Tube ki gen pwòp chanèl pa l ki kreye apwè 2 zan e kèlke jou. Yvenson Tube ta pral kreye chanèl li yon 20 novanm 2013. Yvenson Tube gen plis pase 257 mil abòne pou sèlman 265 videyo e chanèl li a arive depase 64 milyon view global pou sèlman 65 videyo. E Ricardo Nelson li menm ki gen 376 mil abòne pou sèlman 546 videyo. E chanèl li a arive depase 157 milyon view global pou sèlman 546 videyo. Lajan Jeff 3 Wa bese ke sa ke li te konn fè deja. Pandan mwa sa yo, Jeff 3 Wa arive fè 7100 dola sou YouTube. Pa bliye mwen di nou ke lajan Jeff 3 Wa bese pandan mwa sa yo. Sa vle di Jeff 3 Wa te konn fè plis kòb ke sa. E Ricardo Nelson li menm lajan l bese pandan vrèman bese pandan mwa ki sot pase yo la. Ricardo Nelson fè anviwon 36 400 dola sou YouTube pou sèlman mwa sa yo. Pa bliye mwen di nou ke lajan Ricardo Nelson on ti jan bese trè trè ba paske Ricardo Nelson pa fè menm kantite kòb ke li te konn fè yo. Sa vle di Ricardo Nelson te konn fè plis kòb pandan. Peyi nou an pa gen dola, men bèligot se dola is ke m ap pale nou yo, se li menm ke YouTube peye moun dola vèt. Pa bliye kite avi pa w nan kòmantè pou di m kiyès aktè sa yo ki aktè prefere w la. Di m èske se Strong oubyen Jeff 3 Wa. Mèsi anpil paske w te fin gad videyo sa. Pataje videyo sa ak fanmi w, zanmi w pou plis moun kapab dekouvri chanèl la. Babay tout moun, m ale, n ap tande vwa m nan yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se Feyton Peyi m.